Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen espere ke nou anfòm, se toujou Aprann ak Kontan ki lakay nou. Jan nou ka wè tit la, se Challenge 10 mo. Ok, sa vle di n ap fè 15 jou n ap aprann 10 mo k ap bay yon total de 150 mo. Pou moun ki toujou gen eskiz ke yo pral travay, swa y ap okipe timoun yo, yo pa gen tan, eskiz sa yo li p ap egziste ankò. Ok, chak jou w ap pran apeprè 5 minit, ok, pou aprann 10 nouvo mo an espanyòl. N ap pati. El cielo, syèl la. La tierra, tè a. La nieve, nèj la. La nube, nyaj la. La lluvia, lapli a. El sol, solèy la. La luna, lalin lan. Las estrellas, etwal yo. El mar, lanmè a. El río, rivyè a. Moman aktivite a rive. Ok, kounye a m pral wè èske vrèman nou te kapte 10 mo sa yo nou sot aprann nan. M ap sèlman fè tès la avèk 3 mo. Ok, tout sa nou wè ki antre gimè an kreyòl yo, se mo sa yo n ap gen pou n tradui nan fraz la. No juegues con la, ti pwen ti pwen, hijo, ki vle di pa jwe ak te a pitit mwen. El, ti pwen ti pwen, es celeste. Syèl la se bleu ciel. Nimewo 3, hay muchos peces en el, ti pwen ti pwen. Ok, la n ap konplete l, ki vle di gen anpil pwason nan lanmè a. M ap tann repons nou nan kòmantè. Jan m toujou di l nou an timoun, se tout yon pasyon pou mwen, pou mwen ede nou avèk lang lan. Ok, sa vle di, m ap tann nou pou nou aprann 10 mo sa yo chak jou, sa vle di nou konnen deja pa gen eskiz. Ok, sèlman kòman nou ka remèt mwen sa m aprann nou an, se pandan n ap abòne avèk chanèl YouTube la, swiv mwen sou TikTok, kite de kòmantè pozitif, e si toutfwa nou gen kèk kritik konstriktif, nou konnen m pa gen pwoblèm avè yo, nou ka toujou kite yo nan kòmantè, epi m ap pran yo. Pou moun ki gen kesyon, dout, nenpòt bagay nou ta renmen m tradui pou nou, nou menm tou nou ka ajoute nan kòmantè. Se toujou yon plezi. Bye bye, à plus.